Aplike sou li pou l pa fè demi sèk nou wè l fè a. Se sa k pase, ki fè w wè li fè demi sèk la, men tòl la pa gen anyen, di moman ke nou fin drese, n ap rejantre anndan espas la, pa gen pwoblèm. Paske pa dèyè do vàn nan tou, fò n gen yon sòt de parapè, tankou yon gwo degriyè ki gen ak gwo fè pous, nou deja gen fè yo la, pou nou mete pa dèyè do l, menm si gen tandans pou ta fè demi sèk la, pou ta soti, li p ap ka soti. Se sèl pratik sa, apre sa pa gen gran choz, pa gen. Kounye a, n ap oblije fè rapid pou nou ka jere sa pou lè dlo ap desann ankò pou l pa. Wi, n ap fè rapid, men filyè yo poko vini. Se filyè yo pou ki vini. Se filyè, sa k nan volan pou pèmèt vàn nan, tòl la rale monte, rale desann. L ap rive jiska nan plafon kanal la. Sa vle di anba nan pavaj la, de tèt kanal la. Lè li pral kanpe nan, tòl la pral soude la konsa. Sa vle di lè dlo a aplike la, li p ap ka fè, li fè demi sèk la. Se demi sèk tòl la fè epi dejantre. Tòl la se nan yon jwen konsa li kouri. Li kouri monte, li kouri desann. Pou moun ki te di rache, li pa gen sa pyès. Nou deja fè kòmand lan, men ou pa gen yon ide kilè li ka rive. Nou poko gen ide. Paske se lòt bò nou voye fè l. Ayiti pa gen machin chòk ki ka fè 10 pye filyè de longè. Plis ke 10 pye. Sa vle di nou pral gen 10 pye k ap rete anba, e w ap gen yon 5 pye ankò k ap rete anlè pou ki pèmèt tòl la rale monte, rale desann. Se sa k fè w dejantre a, ou wè li pa ka soti. Si li te rache, li ta prale nèt, li pa ka ale. Ou konprann? On mesaj avèk tout moun ki te gentan panse se kanal la ki kraze, se on mesaj avèk moun sa yo, enjenyè. Bon, on mesaj n ap di tout moun, travay nou fè a, se yon travay ki respekte estanda entènasyonal. Nou respekte tout prensip jeni sivil yo, sa vle di tout kalkil ki fèt pou nou mete sèy la, pou nou mete mi de soutènman yo, mi an èl yo, se nou fè kalkil la pa rapò debi kri masak. Sa vle di masak lè l antre ya sa w wè la, nou te pote 400 a 500 mèt kib dlo pa segonn. Sa vle di travay nou fè nan rivyè a, nou fè kalkil fòs la pou lè masak an kri. Sa vle di mi yo, jan w wè nou te plase mi yo, baz yo, ferayaj yo, tout sa, se pou lè masak pote dlo sa, menm si pote dlo sa, li pa ka rache tèt kanal la. Epi se wòl gabyon an sa. Gabyon wòl li, se pèmèt lè rivyè an kri, pou li pa aplike nan kwen mi an. Sa vle di si bouyi nan kwen mi an, l ap fè afouyman, l ap leve ouvraj la. Se wòl gabyon an sa. Sa vle di gabyon sa ou wè nou toujou di, fò rès gabyon ki an aval la fèt, nou gon bout gabyon pou nou fè an amon, se pou pèmèt lè rivyè an kri pou li pa ewode ouvraj nou an, pou li pa leve. Sa vle di dirabilite ouvraj la, se gabyonaj la, pou ki pèmèt pwoteksyon bèj la, pou li pa pèmèt ewode bèj la. N ap gade la, n ap wè l ewode bèj la. Sa vle di si n kite sa konsa, nou pa aplike gabyon an ladan, l ap vin fè afouyman, l ap jete gabyon sa. Se sa k fè nou di moun ki te kotize pou fè kanal la sa l ye a, kanal la poko fini, fò n fè travay sa yo. Travay sa yo se yon enperatif fò nou fè yo pou travay nou menm nou genyen la pou li pran 4, 5, 6 jenerasyon. Si toutfwa vàn lan ta rete konsa epi dlo a kontinye vin avèk fòs, e selon ou menm, si toutfwa li ta vini, li ta rantre nan plèn nan, èske li p ap fè anpil dega? Zòn nan, plèn nan se yon zòn inondab li ye. Depi kote rizikòl, kote ki gen diri k ap fèt, se zòn inondab paske yo bezwen dlo a pèmanan pou moun yo fè travay. Men n ap gade evolisyon dlo a okou de jounen an, depi l desann nan yon nivo, n ap retire tòl la, n ap reantre ankò, n ap konsolide pou pèmèt menm si l desann, pou li pa fè dega. Mèsi. Ok, mèsi.